Bonjou tout moun, mwen se Wisline, mwen salye tout fanmi, zanmi, kondisip ki ap gade videyo sa. Bon, mwen fè videyo sa, se pou m pale de maladi sa k ap fè ravaj pa rapò a mond lan. Mwen t ap swiv ke Ayiti pa t vrèman pami peyi ki enfekte yo. Bon, mwen aprann yè ke gen 2 moun ki enfekte. Bon, kòm konsèy mwen ka pote, se pran prekosyon ke posib, tankou pa egzanp lave men yo, mete kach nen, evite twòp lye piblik yo, pa egzanp tankou moun, pa egzanp ki renmen klèb yo, ki renmen, mwen pa di moun pa ale nan klèb non, men kòmsi, si nan moman ou te plis evite lye piblik sa yo, li t ap mye. Apre sa, kòm sijesyon m ap pote, pa egzanp, mwen menm, m ap panse ke si pa egzanp, jan maladi sa fè ravaj nan lòt peyi yo, se konsa maladi sa ta rive sou nou Ayiti, nou pa vrèman gen ase fòs e ase resous tou pou nou fè fas a jan de maladi sa. E pou fini, mwen swete ke Ayisyen ki anndan peyi a, e Ayisyen tou ki deyò peyi a, e entelektyèl yo tou, non sèlman n ap pran prekosyon, men tou se moman pou n vin plis kreyatif e moman pou n kolabore avèk Leta e kolabore avèk chak grenn moun ki, chak grenn Ayisyen, pou n lite pou yon amelyorasyon. Amelyorasyon. Paske an reyalite, Leta li menm vrèman, pou kò Leta, Leta p ap kapab. E se sa m t ap di, m ale yon lòt fwa ankò.